Fierce and fabulous. Fierce and fabulous. Fierce. Fabulous. Fierce. Fierce. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Bonjou, bonswa, nenpòt kote nou ye a. M pa konn ki kote n ap gade nou. A ki lè n ap gade nou. A ki lè n ap gade nou. So, nou kontan retounen avè nou. N ap reyalize jimèl yo te fè yon ti poz nan mete nouvo videyo konsa yo. Paske nou te tèlman bizi, nou t ap prepare kominyon, nou t ap prepare renouvèlman ve maryaj, tout bagay, so te pran tout tan. E gen lòt aspè nan lavi nou tou pou nou okipe. Donk, sa te anpeche nou monte. Men avan tou, nou vle di mèsi a tout moun ki deja abòne. Malgre nou pa t montre prezans nou nan 2 mwa ki sot pase, nou toujou gen moun k ap abòne. Toujou gen moun k ap abòne. So, mèsi anpil pou sa. Nou vrèman apresye sa. E si w poko abòne, fè sa kounya. Lè fini, klike sou ti klòch la pou lè nou lage yon videyo, piu! E lè w klike sou ti klòch la, make sure w klike pou l di tout. Lè fini ankò tou, kontinye pataje videyo nou avèk tout lòt moun ke nou konnen ki bezwen konnen de jimèl yo. E nou gen lòt ti pwojè ke n ap fè, gen lòt ti pwojè ke n ap fè avèk lòt moun, ke petèt nou pral wè, ki parèt nan lòt, nou parèt nan lòt videyo. Donk, rete branche, you know, n ap travay sou kèk bagay, e n ap travay sou kèk tutorial ke nou vle lage tou sou bagay, afè fwi an, sou aspè finans lan ke m fè an, gen kèk bagay nou fè sou aspè sante mantal, gen anpil bagay ke nou vle pote, paske nou te fè yon bagay sante mantal ane pase. But nou vle refè plizyè ankò, paske nou panse li enpòtan. Yeah, donk, nou toujou ap tann sijè nan men nou tou. Donk, n ap tounen apre entwo a. Twin Station Talk, fierce and fabulous. Jodi a nou vini avèk yon sijè ki trè enpòtan, paske gen de fwa nan lavi a, gen de opòtinite ou jwenn, ou panse, ou nan panse, m pa konn si pou m fè l, m pa konn si pou m pa fè l, epi ou konn rate l. Nou vini avèk yon sijè kote pou n di w, pa kite opòtinite pase w konsa, sezi opòtinite a. Men, pou sezi opòtinite a, fò w pare. Fò w pare. Konprann? Sa vle di gen yon travay pou fè pa dèyè. E tankou yo di w lè w pral plante, ou bezwen pou gen yon bon rekòlt, kisa w fè? Ou prepare tè w. Ou gen gren yo. E pa gren ankò, ou gen tan kòmsi fè. Non, ou nan m di w prepare tè a. E apre sa w gen gren an. Apre sa pou mete l, paske se yon pwosè li ye. E pa jis pase, parèt li parèt konsa epi ou wè pye mayi a monte, pye bannann nan monte, se yon pwosè li ye. Enben se sa k fè tou kankou lè yon bèl opòtinite konn parèt devan nou, nou pa pare pou nou resevwa opòtinite a. Lefèt ke nou pa pare pou nou resevwa l kounye a la, nou gen tandans di, oh m pa gen chans, m pa janm jwenn chans, m pa jwenn opòtinite, e moun sa k toujou gen chans. Non, moun sa li menm, li petèt li t al, li toujou al nan de sesyon kote ke pou l konnen pou l, si l bezwen yon bagay ki pou l yon lidè, li prepare tèt li pou l ka yon bon lidè. Li prepare tèt li petèt si gen yon bagay, yon opòtinite dijital ke l pral genyen, yon bagay pou l fè online, li prepare tèt li pou l plizoumwen konnen tout yon seri de bagay. So, lè bagay sa vini pou l konnen, menm jan tou, lè Bondye pral ba w yon bagay, se kòmsi ou rete la kenbe sa k nan men w lan. Lè w kenbe l, kounye a la Bondye bezwen mete yon bagay nan men w. Toutotan w pa lage sa k nan men w lan, ou p ap gen, ou p ap gen espas pou yo met, pou Bondye mete sa k nan. So, se menm jan avèk opòtinite an. Anpil fwa, li vin frape nan pòt nou. Anpil fwa, nou pa menm ouvè menm. Ya, nou pa prè, oubyen nou pè. Ya, nou pè, nou pè. Gen anpil pè ladan. Paske nou renmen rete nan zòn de konfò lan. Egzakteman. Zòn de konfò lan, nou renmen rete ladan. E tout pwogrè ki fèt, li fèt andeyò de zòn konfò la. Li fèt andeyò de zòn konfò. Tout lè w ap grandi, se andeyò de zòn konfò la ke li fèt. Fò w sòti ladan, fò w kòmsi di, ok, m pè wi, but m ap fè l kanmenm. M ap E menm jan nou menm, gade ki opòtinite nou vin jwenn avèk pandemi an ki te vini an. E pa pè n pa t pè n di, kòman, èske n ap ka fè bagay sa yo? Èske n ap ka fè vizaj moun? Èske n ap ka fè. But nou di ok, n ap itilize opòtinite sa nou genyen, nou gen tan lakay nou pou nou grandi talan ke Bondye ba nou an, pou nou devlope l plis. Kounye a, men kounye a ane a 2021 an vini, nou kòmanse jwenn plis demann pou sa nou fè a. Gon pakèt moun. premye bagay ki yo wè de bagay nou yo, se vizaj yo. Non, but gon lòt bagay tou. Ou pa konn wè lè plis ou ouvè tèt ou opòtinite, epi yon opòtinite vini, ou pran l, plis lòt opòtinite ap jwenn ou. Yeah. Plis lòt, e kòmsi lè Bondye ba w yon talan, plis ou travay li, plis li devlope, plis w ap gen plis talan, e plis w ap oblije devlope pi plis toujou. Yeah, so kòmsi tout sa, si w rete chita, stagnant, ou pa, ah, ok, m ap tann, m ap tann lamann nan vin tonbe nan men m konsa, m ap tann. Non, li p ap janm rive konsa, paske menm mwen menm toujou gon, m toujou ap pale de yon opòtinite de finans. Nan jwèt konsa, m ka pran kalòt, wi. Non, opòtinite de finans ke konpani m nan toujou mete disponib a tout moun, sa pa gen rapò a ki bò w soti, si w pale lang anglè a byen, tout moun gen plas yo ladan, ou ka aprann pou w fè menm jan de travay avè n, epi konpani an ap ede w bati biznis ou, bagay sa yo. Men gen anpil moun, ah, m pa konnen, oh, m te tande entèl, oh, se sela. But, yo gen anpil fwa tout nou pa menm vin eseye gade sa l ye. Pou kontinye avèk sa l ap di a, se yon bagay tou, mwen, avèk opòtinite. Gen de opòtinite ou jwenn, li tèlman fè w pè ou pa pran l, paske ou pè pou w pa reyisi ladan l. Paske w di, ah, si m al fè l, e pa mwen menm li ye, se pa stil mwen, se pa bagay m renmen. Ok, m ka konprann gen bagay ou pa renmen, ou pa vle foure tèt ou ladan l, paske ou ka pa reyisi, paske ou pral fè l, m ka konprann pati sa. Men, li toujou bon pou eseye gen opòtinite vin jwenn ou pou pran yo, paske ou pa vle viv a regrè. Di a, si m te konnen m te fè tèl bagay, tankou opòtinite sè m nan ap ofri an, tankou si li menm li te konnen, oh, m t ap antre nan opòtinite sa, paske lè l ap gade kote moun, kote, mwen m ap pran egzanp, kote sè m nan te soti a kote l ye kounye a, y ap di, kèt, pito m te kòmanse nan lè sa tou, m te ka la tou. So, gen de opòtinite ou rate akoz ke ou pè. Sa pa vle di, ban m di w tou, gen opòtinite nou pran, nou pa reyisi ladan menm moman an. And it's okay. Li ok pou pa reyisi menm moman. Ebyen non, bon, men ki yon lòt pwoblèm ke ki genyen lè yon moun wè yon bèl opòtinite. Gon mantalite kounye a, yo, se mantalite microwave la. Kote ke, depi w annik rantre nan yon bagay, sa, microwave. Depi w annik rantre nan yon bagay, Micro-ondes. Depi w annik rantre ladan menm moman, fò yo gentan wè reyisit la, menm moman fò yo gentan wè rezilta a. Menm jan lè w plante yon bagay, li pran tan pou l grandi, li pran ti tan, m konnen gen plant ki grandi pi vit ke lòt, men li E, pa bliye tou, li vin dan l pran tan pou grandi, plant lan konn mouri anvan l regrandi ankò. Yeah, so kòmsi fò gen konba ladan, fò gen pasyans, fò fè de sakrifis pou ka rive nan reyisit lan. Gen anpil moun, sa nou wè, nou wè rezilta a, moun nan genyen an, epi nou di, oh, menm moman nou kouri antre, nou vle se menm rezilta a. So, gen moun tou ki antre nan opòtinite, yo pa menm konnen ki sa l ye, yo jis antre. Epi, le moman ke on semèn, de semèn pase, swa on mwa pase, ah, m poko wè sa, rezilta entèl te jwenn nan. Non, ou konn ki tout travay entèl te fè pou l rive kote l ye an. Sa vle di ke si w pa mete travay la, anpil fwa nou panse ke se vini, epi reyisit la ap fèt, san ou pa mete w deyò pou moun konn sa w ap fè. On ti egzanp ki trè fasil, on ti bebe k ap mache. Anvan l resi mache, l rale. Anvan l te menm rale, fò l te woule. Sot sou vant al sou do, sot sou do al sou vant. Apre sa, l kòmanse rale. Apre sa, l mache. Konn gen timoun ki skip mache a anvan, yo tou kòmanse kouri, epi sa yo tou vin mache. Men, si w ap gade, still gon pwosè anvan yo rive nan pwen sa. So, menm jan opòtinite. Kòm mwen di nou, opòtinite, yeah, it's okay pou opòtinite fè w pè. Paske si opòtinite a fè w pè, sa vle di se yon gwo rèv li ye, se yon gwo bagay li ye. Men, eseye l kanmenm. Menm si w pa reyisi ladan l, w ap aprann yon bagay de li kanmenm. Yeah, epi gen anpil moun, jan m di w lan, gen de lè k tonbe pou fo opòtinite. Apre sa, kounye a ki vin fè pè, fè yo pè, yon bon opòtinite. Lè m di opòtinite, l gen dwa opòtinite sa m ap bay lan, but li gen dwa opòtinite yon moun ki di, ok, ah, m ta renmen pou vin fè yon show, yon emisyon, pou vin pale. Or m ta renmen, tout sa se opòtinite, wi. Paske se kote ke li ekspoze w. Tankou nou menm, nou jwenn yon pakèt opòtinite pou moun, yo envite n nan show pa yo. Kote nou pale de sa nou fè, ki moun nou ye. Plizyè moun ke m pa t ap janm panse ke m t ap rankontre. Youn nan egzanp yo se Carel Ped. Kiyès ki te di, m te konn ap gade Carel Ped nan televizyon, but lè m vin jwenn opòtinite, lè l te vini Atlanta pou fè show, show nou pa te ezite, nou pa te ezite. Kòman show Carel Takeover, Atlanta Takeover a. Avan n te di, apre sa n di, se yon opòtinite nou pa ka rate. E nou pa regrèt. E akoz de opòtinite, gen anpil lòt opòtinite ki ouvè pòt pou nou. Kounye a w ap gade moun, konsila ayisyen nan Atlanta, kounye a yo konnen nou byen. Yo konnen nou byen, yo fè apèl a nou menm lè yo bezwen yon bagay. Bon, gade, nou, bon, yon lòt opòtinite ke nou te pè ankò. Yon egzanp trè resamman la. Moun konsila yo rele nou, pou yo mande n, pou yo envite n, kòm youn nan moun, paske yo t ap fè yon bagay, yon selebrasyon senbolik, yo envite nou les jumelles, you know, ke nou te trè onore ke yo te panse avèk nou menm, paske yo panse ke nou jwe yon gwo wòl nan kominote an. Donk yo te fè apèl a nou menm pou nou te ka prezan nan selebrasyon sa. Men kounye a la, yo vin rele nou ankò, yo di yo bezwen pou nou fè yon bèl bagay free pou yo. Nou di pa gen pwoblèm, n ap fè l. Epi, yo vin rele nou ankò, o, yo tande n konn chante, yo bezwen pou n chante im nasyonal la. Ban m ban nou yon ti blag. Lè nouvèl la, dam nan vini rele, epi l tande ba, men bouch Fabienne. M di. Mwen oblije di Fabienne, fèmen bouch ou. Ou mèt fèmen l. Ou mèt fèmen bouch ou. Yo rele n 3 fwa pou yo ka konfime èske sa n deside, sa n deside. Lè konsa m di, bon mezanmi, se nan koral nou chante, nou pa soloyis ou pa. Yo di non, gen anpil moun ki di yo tande lè n ap chante. Kounye a m oblije mande kiyès ki, kiyès. Yo pa vle di nou. Yo di gen moun ki di yo tande lè n ap chante, so m bezwen, nou, sa n konn fè nan lè n konn ap chante yo vin fè l la pou nou. Kounye a nou oblije di, wè, sa nou jwenn, nou jwenn li, paske nou pa soloyis, n ap fè the best that we can, so. Men, e pa pè n pa t pè. Byen si, m se kè, sa k te pou kè m te soti nan restoran an. But nou pran l kanmenm. Nou di se yon opòtinite ke nou pa ka rate, ou pa m konnen, paske menm demen m ap pale, m di ok, fò m al travay sou vwa m, fò m pran coach vwa, ou pa m konnen Fabiana Fabiola ka soti yon album, ou pa m konnen, so, ki nan fiti la. So, se des opòtinite ke petèt ou pa t panse avè l, ou menm ou gen dwa gen des doutes de ou menm, epi gon lòt moun ki wè potansyalite w. So, kòmsi, yon opòtinite konsa. Nou te ka pase l, nou te ka di, ah, nou pa fè l, nou pa bay, but, menm si nou pa ta nan seksyon mizik, but, moun nou mete tèt nou deyò, gen moun ki wè nou. Nou soti nan zòn de konfò nou. Exactement. So, li toujou enpòtan pou soti nan zòn de konfò, menm jan Fils di an, pou nou ka wè tout opòtinite ki devan nou. E pa kouri di, ah, m pa pran sa, m pa fè sa, m pa fè sa. E menm si ou pè, menm si ou pè, eseye l kanmenm. Paske ou pa janm konnen kisa k ap, kiyès k ap yon reyisit. E, kòm mwen di w deja, nenpòt opòtinite ou jwenn, w ap aprann de yo kanmenm. Menm si ou menm nan tèt ou di se yon, kòman, yon failure oubyen li yon negatif. But at least ou eseye. At least ou eseye, ou p ap gen regrè. Moun ki pa eseye an toujou di, mezanmi, si m te konnen, si m te fè sa, m te gen dwa la, wi. But ou menm ou p ap gen sa paske ou konnen ou te eseye. Donk, pou nou ka klotire sa, sa n ap di w, soti nan zòn de konfò lan. Bwat ke w te mete tèt ou an, bwat ke sosyete a mete w ladan, soti ladan. Al andeyò pou ka wè, ok, ki bò w pral grandi, paske se la w ap grandi. Lè fini, pa bliye, jan m di nou an, nou gon bèl opòtinite mwen menm nan ak konpani pa m nan, si nou Ozetazini, rantre an kontak avè m pou m ka ba nou plis enfòmasyon. Ti madanm sa fò l foure bagay sa ladan. Kanmenm! M konnen se yon opòtinite l ap ofri. So, nou konnen kote n ka jwenn li, nou ka jwenn li sou Facebook, nou ka jwenn li sou Instagram. Sou YouTube. So, antre an kontak avè l. So, nou di nou mèsi paske nou pran opòtinite pou nou vin gade paske nou ka aprann de nou. E nou menm jumèl yo, nou ka aprann de nou menm k ap gade avèk kòmantè n ap kite. Exactement. So, pa kite, kòman yo di an anglè, seize the day. Seize the day, yeah. Seize the day. So, sezi moman, sezi jou a. So, sa vle di, lè yon opòtinite vin. Sezi segond lan, sezi lè lan, sezi minit lan. So, pa kite opòtinite pase nou jis paske nou pè. Malgre nou pè, fè l kanmenm. Apre n ap di, ok, m eseye l, li pa mache. Oubyen m eseye l, m reyisi. M eseye l, m ap modifye l konsa pito. Exactement. So, eseye l kanmenm, paske Fierce and Fabulous, ou better believe, n ap eseye, n ap aksepte opòtinite yo. E lè fini, jan bagay lan di, e pa the sky is the limit, non, se the man is the limit. Sa vle di se E tèt ou pou kanpe w. Ki pou kanpe nou. Apre sa, pa gen k ap kanpe nou. So, n ap tann nou pou kontinye gade videyo nou yo, paske n ap pote anpil lòt bèl bagay pou nou. So, nou te kontan la avèk nou. Se te Fierce and Fabulous! Fierce and Fabulous! Fierce and Fabulous! Fierce and Fabulous! Fabulous! Mwen ye di fabulous tou. Fabulous.